Pa konpare moun avè m. Yo pa konpare lyon ak chat. Iya baw! Mass Power nan kay la. Nou konn sa l ye deja. Mass Mass 2020! Depi w pa gen non m pap mete w. M pap mete w. Moun yo pral gen pwoblèm. Yo sot gade je. Je tout kote. Je! Mesye, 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 mesye! Fanatik, fanatik sa kap fèt men mas nou an wi cheri doudou. Nou te sonje m? Ti mesye m di nou sa, ou wè sou latè, chak moun ki vin sou latè gen on misyon. Chak moun ki vin sou latè gen yon misyon. Ou wè misyon pa mas, se leve chak jou pou m fre. Ou konprann? Pou m met bagay ki gen non, sa e misyon pa m sa ye. Ou panse ou pral kenbe m? M ap fè sa lontan mesye, lontan, m ap fè sa lontan. M di nou sa deja mesye. M pa viv sou kote Tchèmay. Mezanmi, bon, a ki sa Tchèmay ta pral jere m mesye? Oh Jezi, gad on krim. Lòt bagay wi mesye, pa menm bagay non, on lòt je k antre la wi, pa menm je a non mesye, gade m, gade m pou n pa di menm bagay la, gade m mesye, on lòt je wi mesye, je tout kote, sa mwen fè tout bagay sa yo mesye. E fanatik, m ap di nou sa ankò, pa konpare moun avè m, yo pa konpare lyon ak chat, lè n ap fè bagay yo konsa yo p ap bon, yo p ap bon m di nou sa deja, yo p ap bon, yo p ap bon mesye, e m di nou sa ti mesye. Ou konprann, mete ti mayo, ou konprann, ki gen ti desen ladann, ou konprann, ti chemiz a flè sou nou, ou konprann, epi nou bezwen vin bif mwen, ou konprann, e kò nou nou kouvri, anpil nan nou kouvri kò mesye, nou kouvri kò, ou konprann, lè w mete rad, fò l gen non. Paske lè nou mete ti mayo a flè sa yo sou nou, oubyen ti chemiz a ti desen sa yo, lè m ap chèche non yo m pa ka wè yo, lè m al chèche non yo m pa wè yo non mesye, m pa wè yo, o Jezi! M ba w moun defi. Depi w wè mas, depi w fin wè m, depi w fin wè m, monte sou nèt la, monte sou afè w, al tape sa k sou mwen pou w wè, pou w wè chif mwen mesye. Oh Jezi, gad on krim. Oh! Mezanmi! Mezanmi! Pou Bondye kreye yon ti gason pou l fre konsa Jezi. Oh! Poukisa Jezi renmen m konsa? Sa m fè tout bagay sa yo mwen menm? Li pap dous pou nou tande mesye. M di n sa deja fanatik, pa mete moun anfas mas. Gen paske wè, gen mete rad, gen kouvri kò. Ou konprann? So moun pou n mete anfas mwen an, fò n met rad sou li. Pa mete moun ki kouvri kò anfas mwen. Li pap bon mesye, li pap bon! Oh mezanmi je tout kote gad on krim gad on krim e ti mesye map di n sa ti mesye ti mayo a dizay sou yo ti mayo a desen ti chemiz a flè mesye oh nou paka bif mas nou pap kapab mesye nou pap kapab e m pral di nou on bagay la ou wè sa m pral di nou an la tande byen map di nou on ti bagay la mesye map di nou on bagay la ankò mesye ok m pa imèl nou. M pa fax nou, m pa telefone nou. Ou konprann? Ou konprann? Nou wè moun k ap di sa, e di m di sa menm. E pa di y ap di nou tou, m pa voye nouvèl ba pèsòn. Jou yon nèg ta fè mas pè nan frechè, tonnè kris boulèt mwen m ap antre nan mè. Moun yo pral gen pwoblèm. Jou yon nèg ta fè m pè nan frechè, mesye. Ou tande? Tonnè kris boulèt mwen m ap antre nan mè. Sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt! Sa pa ka fèt mesye! Pa bliye m di nou sa, chak moun ki vin sou latè vin pou yon misyon, sa se misyon pa m li ye. Pou m klere chak jou! Pou m klere chak jou! A kisa pral kenbe m mesye? A kisa pral kenbe m? Gade bagay mesye, gade bagay! Bon, fanatik, m p ap di anyen. Kounye a gade m. Djòlè m djòlè, Oubyen klere m klere? M di nou sa wi ti mesye. What? What? M di nou sa deja ti mesye. Mass pa viv sou kote tchèmay mesye. M pa viv nan, m pa viv sou kote tchèmay mesye. Oh Jezi, gade yon krim mesye. Ooh! Moun yo pral gen pwoblèm. Epi fanatik, nou konn bagay la deja. M di nou sa, pa konpare m a sa moun. Paske m ap fè sa lontan. Depi sou tan Noye, m ap lave je. Gon pakèt moun ki pa gen pwoblèm, yo pa konpare lyon ak chat. Epi ti mayo a flè, ti chemiz a desen pa frechè pou Mass. Ok? Paske lè m ap chèche mak yo, m pa wè mak yo. Lè m al tcheke yo, m pa jwenn, m pa wè sa k sou moun yo, mesye. M pa wè sa k sou yo non. Oh Jezi! Oh Jezi! Gade yon krim, mesye. Gade yon krim, mesye. Gade yon krim! Gade yon krim! E fò m di n byen tou, m ap voye yon gwo respè pou Klass. Ou konprann? Gracia, pa fè jalouzi non, moun afè pa mouye. Anlè, anlè nèt. Ou konprann sa m vle di w? Ou menm ou pa nan afè moun, ou pa nan afè moun. Ou konprann men m ap big up Klass nan dènye bagay postè mwen mete deyò a la. M ap ba n manti maestro, bon bagay. Nou gen bagay sou nou. Nou gen bagay sou nou, nou gen bagay nan pye nou. Ou konprann? Nou nan stil Mass, ok? Mwen e konsa, mwen e konsa m pale m bay verite. Lè m wè bagay yo m ap di yo. Si m pa wè anyen, nou vle pou m di m wè? M pa wè, m pa wè bagay. Ou konprann lè m wè m ap wè. Ou konprann? M di nou sa la a. Ou konprann? Mwen m ap gade maestro a la a. Mezanmi, maestro a, maestro a tounen yon ti jèn wi mezanmi. Maestro gen bagay nan pye l, maestro gen bagay nan kò l. Gade yon pwoblèm mesye. Gen kèk, bon, ban m di nou byen mesye. Gen kèk nèg nan biznis sa a ki pa kouvri kò, fò m di nou byen, ki mete rad. Paske slogan an nou konnen l deja, gen mete rad, gen kouvri kò. Ok? E m di n sa deja, pa mete moun ki kouvri kò anfas Mass. Si n ap mete moun anfas Mass, mete moun ki mete rad. Paske gen mete rad, gen kouvri kò. Wè, semèn pase m te ba nou yon lòt Gucci. Jodi a la, wè. Wan je tout kote, yon lòt Gucci k antre nan kay la, mesye, yon lòt bagay. 2020 konn bagay la deja. Fòmil Mass, depi w pa gen non m pap mete w. Epi gon pakèt moun ki pral gen pwoblèm. Yo pa konpare lyon ak chat. Gade m. Pandan w ap pale m mal, m ap beni. Pandan w ap blablabla, m ap pi klere. Pandan w ap jape, pòch mwen chaje. Moun yo pral gen pwoblèm 2020. Depi w pa gen non, Mass pap mete w. Gon pakèt moun ki pral gen pwoblèm.